Babe. M ka ede w? Gogo, eskize wi patnè. A vrè di, konsa bagay la fèt bonè? Kisa? Ki lè l ye la? M apèn gon semèn kite avè w epi w gentan vin kochte? Ah cheri, li sonje nan jenès. Ki bagay ex sa cheri? Yo, sa k pase? Se mwen pou mete l nan limit ex wi. Debora, kounya w la w fè m konnen ke m son erè jenès, pa vre? Exactly. Ok, pa gen pwoblèm. Sa k pase? M pral di w yon bagay klè. Wè atis, sa m ap di an, e gason ye. Lapè non gason m panse pou tout gason. Ou ka konprann. Ou gason pa se zafè sa wap fè a la tou non menm. Nou kanpe devan moun kap pale menm. Ah, ou gentan wè sa? Ben ok. Mank dedikasyon. Ok, m konprann. A vrè di w kite m nèt Debora. Ah, epi kòman pou m te eksplike w ke m kite w nèt la? Ou pa wè ke m gen yon lòt nèg? Mi amor, I love you. Yo rele sa cho pipo. Ou wè mwen menm? Ok, avan tou maji, avan m fè sa m ap fè a. Fò ti desann pèl la, paske li vrèman menasan. Konbyen tan m genyen depi m t ap koze avè w pou w te avè m? 6 mwa, si je me rappelle. 6 mwa, men wi, 6 mwa. 6 mwa sèlman m te fè ap koze avè w, Debora? Ouais, je crois que oui, 6 mwa, monsieur. Je crois que oui, 6 mwa, monsieur. Yep, monsieur. Debora, nou te konte wi jou yo wi. Mwen avè w wi. 6 mwa sèlman l te ye? Li ka gen 4 jou dèyè l aprè 6 mwa. Ok, 6 mwa 4 jou. M pran 6 mwa 4 jou m ap koze avè w avan w renmen avè m. Ou tou la baz mwen w ap tande. W ap tande klè. Zanmi m w ap tande atis. Gen 6 mwa depi m t ap koze a manzè. Anvan manzè te renmen avè m frè. Ou wè m annik gon pwoblèm a manzè, manzè kite m. M fèk gon semèn kite a manzè la baz. Ou konn sa k pase? Tande m, tande byen atis. Ou wè manzè pa t fasil. Yon fanm m pran 6 mwa m ap koze avè l. Li pa fasil. Ou wè sa m di w lan? Non monchè, w ap tande m klè baz. Non, e ou pou reponn kesyon sa. On fanm m pran 6 mwa m ap koze avè l. Ou wè manzè pa fasil. Li pa fasil. Pou ou. Enben mwen menm tou m son gason k pa fasil. Wè pou manzè kite m nèt, manzè ap pran 6 mwa 4 jou tou baz. Avan tou banm poze yon kesyon. Debora Sa k di w nan 6 mwa m ap fout yon kout pèl devan w menm. Ben cheri, chita pèl. Devan. Ou konn sa w fè? Ou pral chita lakay la. Anvan nou kite, m konnen m pa avè w. Nou kite, nou kite. W ap ret lakay la pou 6 mwa. W ap ret la. Lè m fin pran 6 mwa w ap kite m nèt. Bebe, bebe, e byen pase, misye wè n ap byen pase. Ah, lakay la l ap ye baz. Lakay la l ap ye. Wè kounye a m ap fout ou kadna nan baryè a. Atis, ban m di w bagay. Devan! Ou konn sa w fè? Ou wè m te pran 6 mwa. Manzè potko renmen avè m, e mwen k t ap depanse. W ap toujou voye kòb bay manzè pandan manzè lakay la. Si w bezwen manzè vre. Bon 100 dola m ap vin demen m ap voye l ba ou. W a voye l demen atis. Papa, papa jere l men non kolòn. M ap jere l pou ou. Byen jere l wi. 6 mwa, ban mwen. Pa touche l tou. Ban mwen, nan ki mwa nou ye la? Nou an novanm la menm. Novanm, desanm, janvye, fevriye, mas, avril, me, mè wi, 4 me m ap tann ou. Ba, silteplè, silteplè, retire nan ba w mwen menm. Ou konnen ba yo di m pa ka retire nan ba w mwen menm. 4 me m ap tann ou. Retire ladann non, manzè pa, non, manzè pa fasil, m pa fasil tou. M se yon gason ki, m pa fasil. Pou sa m t al lekòl pou m te ka m pa t kite fanm rich tout do m. E kay la m ap kite ba ou. Mwen vin nan yon pakèt fanmi w la, m lè manje kwit nan kay la, e 2 kiyè w met pou mwen. Yo menm menm, w ap mete 3 4 kiyè, m konn regle yo. Gade figi l nèg okay. Bon ok, ou mèt kwit diri w la w bafle l pou kont ou, mwen m pral pran rad mwen m al jwenn fanmi m yo tande. E ou ta fè w pa kwit diri a? Ou pa fè w pa kwit diri a? Bon, e, e. Ebyen sa e pa rad mwen, m pral pran yo. Ebyen al pran yo non. M pral pran yo. Ou te vini a, m regle la, ou gen 8 kilòt, w ap pran 4, w ap pran 4. Kòman w ap pran 4, w ap pran 4 la kasa M ap pran 4 kilòt, m ap pran 4 kilòt. Deja mwen, 4 pou ou, 4 mwen, 8 kilòt. Oh, ebyen kasayòl, sa w ye menm? A bon m di w ba wi. Non, ebyen kasayòl, bwote kilòt yo non, bwote yo non. E fanm ou ye? Banm kilòt mwen kasayòl. Non, ban kilòt, w ap pran 4, m ap pran 4. Ebyen kasayòl pran kilòt yo. W ap pran 4. Kilòt mwen kasayòl. W ap pran 4. Ou mèt vòlè yo. W ap pran 4. Vòlè yo. Wè bokit mwen yo k la lòt bagay mwen yo m pral pran. Gen 4 bokit, w ap ban m 2, m ap pran 2. Antoulèka kasayòl, ou wè kilòt. Dou yon gason se pou tout gason papa. Cheri! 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 Baby, sa w genyen? Vin pale w! Ok. di e mouri l ta mouri, m pa kwè yon bagay konsa, paske granmoun sa twò entelijan. Yo, pwoblèm mesye. Tonton pa m nan wi. Franchman m pa ka kwè bagay sa. Dezirab! Kote w te ye? Kote w te ye?